fè menm de, men si w vle, m ap men nou la ka fè nan. M pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm pou m envèsti. M pa gen pwoblèm kòmsi pou w mande m nenpòt kòb. Se fanm nan w bezwen. Men, piga w fin fè m byen konte mal kalkile. Non monchè, a monchè. Dèfwa moun fin panse m ap byen pase. Epoutan w ap trepase. Pa gen sa monchè. Avec moi ça ne passe pas. Tande m, depi lè manzè chita sou mwen an, fanm nan, li gon fason. Non, m te wè w t ap byen pase nan kwen an vre. M te wè, e gen lè manzè byen enterese a wi papa. Manzè t ap byen bay karese ti tèt ou bay. Bon, e wè nèg gwo vant, nèg anpil kòb. E gen lè w te lage nan manzè wi. Lage? Ah monchè, m konnen sa. Ou konnen ki jan de moun ye, se yon moun rilaks m ye. Tande kòm m pap pa bay yon ti kòb. Demen si Dye vle. Misye poko ap vini monchè. Ou konnen kòm m vle, m pa vle konnen tou, ou pa konprann. Demen si Dye vle, 4 è. Tcheke m. Pa gen pwoblèm. Mache ak 1000 goud sèlman pou m ka prete yon ti moto. Pa gen pwoblèm. Pou m ka prete yon ti moto pou nou lage. Nou pa gen pwoblèm. Men ou pa di m kòman ou panse m ka abiye. Non monchè, ah mete w fre monchè. Bon si w te ka mete ti vès bagay, ti lòbèy, ti. M gen tout vès la. Mwen nèg yo gen yon mòd yo mete ak bout pantalon. Wi oh! Ah monchè, fanm nan renmen nèg ki kla. Oh! Ou konn bagay yo monchè. M jere sa. Se di byen fre. Byen fre. Men pa fè m ret anpil. Tcheke m 4 è. M pap mete, m pap mete anyen non baz la, m pap mete chemiz ni chemizèt. Non monchè, ou ka lage monchè. Pa gen pwoblèm. Fanm e fanm nan renmen pran tiz nan kò a nèg monchè, ou ka lage monchè. Demen si Dye vle. Bon bon e, regrèt m te konn di w pòte. Ah monchè. M pap di w sa ankò. Non monchè, pa fè sa. Men pa bliye 1000 goud la non. 100 000 goud pa gen sèvis non. Ou te konn di w monchè. Anben ok. Lage. Bon nèg. Alèz monchè. Nèg ki pa pòte a. Ya sa pa bon pa gen manje? Pa gen anyen. Ah ou ranse monchè. Kòb la fèt wi. E ko BJ toujou mesye. Ga. BJ! Mezanmi dat sa map tann Bendjy m poko janm wèl ah. Talè m pral lakay mwen menm. Talè. Kote misye ah ah monchè dat bon dat sa w antre la monchè. Sa k rive sou konnen men. Dam nan te gentan rele m ankò. Li rele w ankò? Wi, m fèk pale avè l. Ou konnen m pa vle tchòt mwen ba yo. Oh! Sa bèl pale. Bon, man nan di m fon jan sa menm emergency fòk yo gen si se jere m. Ah, non manzè twò sou sa monchè. Se sa k fè w pa pi wè m non. Gen fwa mwen menm. Yo, w ap lage avè m oubyen? Non monchè, m ka pa la. Madanm, madanm m bezwen m. Kounye a kòb l ap fè. Kòb l ap fè. Madanm w bezwen m li ka fè l. E l ap pran swen tou. Madanm w ap jere w kèk jan w ap di men ou poko janm, ou poko janm la, ou konnen kòman m ye, e mwen, ou poko janm la pou bat mwen. E w gen de fanm nan men w la pou bat pou kale tèt a, w ap fè makak, w ap pran pòz sen w. Ah, pòz sen. Ou konnen, mwen m konnen m pa renmen jan de bagay sa yo. Rebecca plen kòb. Wè, wè ti pèlen sa w jwenn la. Yo, se konsa m ye menm. Li plen kòb ankò. M pa yon nèg ki. On pakèt vakabon. M pa yon nèg ki hak sou afè a fi. Anben m ap jere w. Bon, m pa di si y ap bay, m pap bay, men m pa wè yon nèg kòmsi ka wè de. Ou li li menm. M pa di sa m ap di a menm. Yo kòm ou te di pa gen manje. Anben mwen m pa kwè m ap rete non. Ebyen yon ti dòmi lè fè lajounen m pase wi. Ebyen n ap pale. Yo, gade, gade. Tout bagay te fini. M ap rele w m ale. Ou di m plas la se. Ou mèt ale tout dwat w ap vire. Si m pèdi. Ou p ap pèdi monchè. Ya rele, w a rele m, m ap rele nan radyo men. Ya pa gen pwoblèm. Ya. Genlè mwen m ap oblije al lakay mwen paske tout tann m ap tann Obendji a m pa janm wè l. Lè l deside l la vin chèche lajan l nan mwen, m ale. M swete lè sa mwen m p ap disponib. M pa ka fè l rele. E pa pou dat m kapab tann li. Mesye pa pou depi m ba ti gason an randevou la li pa janm vini non. Pou tank ayisyen pa alè lap fè stil sou mwen. Bon mesye bay yon apèl mwen. Oh oh. Apa telefòn li pa menm sone menm. Ok. Banm pasyans kòm se mwen k bezwen. M ap tann. Oh oh, men apèl la parèt la wi. Misye pa janm alè mezanmi. Bonswa. Bèl ti pitit. M panse w pa t ap vin ankò wi. Bon, dabitid, depi m gen randevou avè yon moun, nenpòt jan sa ka ye, menm si m ap anreta, men m ap toujou fè efò pou m la kanmenm. Ok, pa gen pwoblèm. Sa ki enpòtan ou deja vini. Nou ka chita wi. Monte n koze. Pa twòp. M t ap rele w nan telefòn mwen. Telefòn ou pa t sone, m pa konn sa k pase. Bon, nòmalman, telefòn mwen pa twò bon. Li pa, li jis pa kenbe chaj, m pa prèske sòti avè l. Telefòn ou pa bon? Ok. Pou pi senp, sa m rele w la, m ta swete ke ou pa pran sa mal. Ok. M pa bezwen prezante m ankò paske ou konn kiyès m ye deja. Zanmi Rebecca, tout sa. Non, Rebecca pa zanmi m non. Jis Rebecca te gen yon kòb pou mwen depi dè tan. Apre sa, m pa chache l nan men l. Pa zanmi pou sa. Ok. Ok, se enpòtan. E sa m te vle di w, depi lè m t ale lòt bò an kote Rebecca, epi m te wè w, men ou te vrèman atire m. Ou te atire m tou. Mesye, se pa tant m ap tann bwa an non mesye pou nèg la vini. Mesye, prete moun prete yon ti moto bay pou nèg la vini. Bon. Bon, kote w ap prale? Ou wè m fre la. Kote w ap prale la? Ah, e bon m tcheke w pou n wè. Pou n wè fanm nan? Wi. Epi, gade, gade, gade. Monchè, e pa dat m t ap tann ou la, papa. M te pa chans mare kòb la. Ah, eskize m, m koz ou pa t ap sonje. W ale swen a pou vre. E moto a pa menm pou mwen menm, nèg la ap tann pou m jere kòb. Fè vit non, sa pou n ale non. Ben ok. Kay la. Paske ou se yon bèl timoun, tout sa. Ah bon? Ou twouve sa? E ou sanble Rebecca anpil. Se vre, e poutan. Nou pa mye zanmi menm. Ok, anplis ankò, m pa anvi tande pale de Rebecca la, m jis vle nou pale de nou. Paske mwen renmen w, m pa konnen si w gen mennaj oubyen si w gen madanm, m pa konnen. Bon, ou fè m etone paske mwen depi lè ke m te wè kay Rebecca a, m te panse se te bon zanmi Rebecca paske mwen avè Rebecca nou trè alèz. Se yon moun ke m apresye pa fason ke li ye. Bon, dizon, pa paske m pa apresye w tou, men nòmalman, m pa vle kòmsi. Ou pa t ap ka pa apresye m dayè m se yon bèl fanm. Anplis ankò m gen lajan, m gen machin, m gen tout bagay, ou pa t ap ka pa apresye m. Oh, nòmalman m byen di w machè. E gen moun ki toujou panse se fi ki bay kòmsi depi se sèlman fi. Mwen menm, m pa konnen si tout gason tankou mwen, men imedyatman ou pale m de sa, ou gentan chanje ide m. M byen di w, m pa konnen. Kòman chanje ide a? Bon, ebyen nan ka sa kòm m te deja di w m ap ale paske ou di m yon pawòl ki vrèman deranje m la. Kòman m di w yon pawòl ki deranje w la? Ou pa ayisyen? Jan ayisyen renmen lajan, jan ayisyen renmen byen. Bon, ayisyen, ayisyen men m pa tout ayisyen se moun men m pa ka konsidere tout ayisyen kòm menm moun. Cheri m pa bezwen anyen nan men w ok. Se sa m bezwen nan men w, m jis bezwen ti kras lanmou. Kot sa w pa ka ban mwen an? Men ou pale m de lajan. Bon, nòmalman se fason sa kòm m deja di deja, sa pap ka mache. Kòm ou voye nimewo telefòn mwen, m panse ou ka toujou rele m nou ka pale men m pap ka rete ankò n ap pale. Kòman sa? Kòman w pap ka rete a? BJ wi! Oh oh! Ok, m konn sa m ap fè. Oh oh! Oh e sa BJ fè m la? Ok, m konn sa m ap fè. Bon m rele mesye an paske m konnen pa gen lajan pa ka, pa gen sa lajan pa ka fè. Oh oh! Ya mesye m ap ka wè nou? Ebyen ok m ap rive sou nou talè la. Ok ok ok. Yo talè monchè, sa misye gen yon cho konsa. Ou konnen mwen m anvi rantre m anvi pale. Talè monchè, yo ban m di w yon bagay. Ou deja la ka fanm nan la, poze sò. Men talè fòk te rantre anvan. Bon nou deja la. Talè monchè, fòm rantre, m pat mete okouran monchè. Fò m gade si fanm nan la pou m tcheke tout bagay. Si pat nòmal pou y aranje, ou ka pull up. Pa gen pwoblèm. Poze son, tann mwen la. M pap janm tou pòte ankò. Rebecca! Rebecca! Gade istwa mezanmi. Bon, dat m ap rele w la. M sezi la wi. Se di dòmi w t ap dòmi la wi. E pa bon dat m fon ti chita la. M dòmi pa la pou la. Gade koze, sa k regle menm? Mwen la m poze. Ou poze? M vle tou manmzèl pa moun afè li pa bon non. M wè la byen bèl. Byen fre. Pandan pou touswit la, fò m bon a fanm nan. Oh. Yo, wè jodi a, bagay serye m vin regle la. Ou pa janm pa gen yon bagay serye ou vin regle. Ou konnen m pa gen bagay serye? Pale non m ap koute. Èske w konn sa k pase la? Èske w sonje ti gwo soulye a, nèg frè BJ la, sa lè m t al avè w lòt bò a bay, nou te fè yon moso. Sa ki te ban m telefòn, ki te di m gen Yeah, egzakteman. Ebyen misye bare m Montérégie la, tout pou tout a misye se pou m mennen l la. E m pa t gen lechwa, avè misye m ye la wi. Kisa w di m la? A de m di w jan m di w la. Sa vle di gwo grenn pay pwa i deyò a la? I deyò a la, se di m pa t vle vini la san avètisman. Manti w ap fè. Dayè m te gentan di w, e BJ mwen menm m pa nan bagay sa, an sa vle di ou dakò vre ou mennen nèg la nan kay la. Bon, kot sa w pa ka jere a? Kounya la lè w fin montre kay kote m rete a, tout jounen pou vini devan, pou vini devan pòt mwen. W ap pale ak nèg yon fason. Non, m pa nan bagay sa, dayè m te gentan di w. M pa sou nèg la ankò e BJ mwen menm ou pa ka fè m bagay konsa. Kounya i dwe i fè dil ansanm ak nèg la kounya la vin di konsa. Si m te sou dil, si m te sou dil wi si m pa tap gentan di w sa. Antouka nèg sa pap antre la non. Yo desann, desann, desann. Desann m pap fon pa. Se pou mwen kòb sa w pap fè jodi. Yo, kòman mafya nèg? M genlè met 5 an de m pa wè w Richie. M pa kwè li pa plis non. Ah, anben, ka mete pou 10 ans. Bon, ane chanje monchè. Ane chanje sou chanje monchè. Sa plis ke 10 ans, nenpòt 15 ans. Men m tèlman okipe tou baz. Yo gen bagay m ap jere nèg. E, malgre sa tou, nan okipe w la tou, ou pèdi. M pèdi konsa frè. Ah, bon m di w pèdi, mafya, ou pèdi menn. Bon, koze m sa m pèdi. Konsa m konnen baz la rèd, se vre, baz la tough. Di m sa m pèdi. Yo! Make this moment. Nou fon deal G a. Men, si n fin esplike w ou ka pa kwè m. Mèt pale bon, ale. Ah, ou ka pa kwè m mafya, ou ka pa kwè m monchè. Sa depan de jan deal la fèt la, mèt pale. Yo, se n alèz pa vre? Baz la alèz. Li pa n alèz ankò, baz la alèz, baz la Mafya ak mafya. Ah, mafya, mafya. Yo, E lòt jou menn, sa pa gen anpil tan pase menn. Make Izmo fè yon deal. Pou ki moun nou fè deal la? Chè, pou yon ti dam menn, yon ti dam ki ta bezwen gen kontwòl a yon ti patnè. Kòman w rele manzè? E ti patnè e. Kòman w rele manzè menm? Francisca. Yo jan Francisca gen kòb monchè. Ah, ah monchè. Ah, gen kòb ki tonbe. Yo, yo, gade, gade, tonbe, frè. Yo, mafya. Gen kòb ki tonbe, monchè. Gen kòb monchè. Tan mwen fin esplike w mafya. Mèt pale. Mwen menm. Yo, Akizmo men, nou jere deal la pou manzè. Men, manzè te bezwen tou kontwòl a yon ti patnè. Men, m kwè ka sonje ti patnè sa, men. Ti patnè, jou lè ou te bòs fanm nan, ou t abiye. Nèg la te fè m kouri ak kout djòb. Monchè! Frè Jòbi a, men. Byen bezwen miche, men. Mouche te ba. Yo, se mouche. Mouche fè m kouri, nèg m abiye an fanm, e kote Jòbi, mouche fè m kouri. Se mouche, manzè bezwen ki kontwòlè y. Nan ki sans? Ki kontwòlè sa ti i vin renmen misye. Konnen epi, dè vin pou ou, dè vin pou Fredji, pa gen youn nan nou de a ki la. Se sèl mwen menm ansanm avèk Izmo ki te la. Manzè vini, manzè pale avè nou menm. Ok, ok, ok. Pou konbyen kòb deal la fèt menm? Ah, yo, ou twò sou sa di a. Yo, pa la, kòb li ye, pale avè l, si m ap pran kòb nan men Jòbi, monchè. M ap fè deal toujou. Ou pale avè l sou koumen? Kite m fè sou kou. Pale avè l. Yo, pandan manzè vini, manzè pale avè nou pou nou ka jere sa, sa pou li. Yo, manzè vle konn si pou nou tèlman bay misye. Manzè di, oh, si nou pa ka jere sa, li p ap sesi, li p ap sela. Bon, m di manzè pa gen sa. Epi, m menm tire devan manzè. Chè, ak ki zam yo? Zam, zam, bè, bon manch, bon manch lan, wi. Pou konn m gen manch, monchè. M tire devan manzè, m di manzè, a nenpòt fason, nenpòt jan l ye a, men, n ap bay nèg la. E, sa vre, lè m avèk Izmo, n ap met may. N ap met kontwòl. N ap negosye. N ap met kontwòl, konnen epi pandan nou bloke bò kote Rebeka, men genlè Rebeka, monchè, m pa fin si de sa. Genlè Rebeka, m pa konn si nan yon ti tripotay ansanm avèk BJ. Lè nou n ap met may, lè n ap kontwole, m wè yon ti patnè ap monte avèk BJ. Se kote Rebeka menm l ap prale. Kounye a mwen jwèt pou mwen monchè, kounye a mwen m vin si, kounye a m vin la monchè. Kounye epi m annik fon apèl, m rele Francisca. M di mi apèn m wè BJ ap monte la, m di m si ke se lakay Rebecca l ap prale e reyèlman vre. Yo, bon, e lakay Rebecca menm misye ap prale. Si gen yon djaz k ap jere baz, wè fanm nan ki te ba w jere dil la, fè avè l, manzè gen kòb menn. Manzè gen kòb, fò nou fè kòb papa. Yo! Lè m rele manzè. Ou vle di manzè pa bon, hein? Yo, poze, poze, papa. Bay mafya k ap jere, bay mafya k ap jere, monchè. Pa fin esplike w mafya. Yo, lè m rele manzè. Epi, m pale avè manzè, manzè vini, papa. Epi, men se ke manzè jan sa ye a, epi manzè antre. Kounye a genlè manzè pale avèk BJ ki pran nimewo bèy. Men yo, se fin di w p ap konn nèg. Konbyen kòb li ye? Konbyen kòb dil la ye menm? Se fin di w p ap konn mafya. Yo, Rebecca menn, konprann mwen non menn. Konprann ou nan kisa? Sa ka, ki, ou chanje? M chanje? Oh, pou dat m chanje, depi lè m rankontre BJ, m chanje konplètman. Kiyès ki te fè w rankontre BJ? E pa mwen ki te mande w pou te fè m rankontre avè l. Epi kounye a w ap pase m anba tenten. Pa fè m sa monchè, ou pa vin fè m chanje la non papa. Ah monchè sa k ap pran w la. An Dye bay yo menn. Kounye a la pou fè nèg sa vin Ok, dènye fwa, dènye fwa, dènye fwa, dènye fwa. Antouka. M mèt ale. Ou te pou ale deja. E sa e sa gad fè lè manzè, e sa m pa renmen avèl la e menn. Ou pa vin fèm degoute w la non papa. Oh, se pou sa mwen degoute m. Ah monchè, ann jere, ann jere sa, ann jere sa, ann jere sa. Bon, m di w Relax man. Bon kote ti pwan te a toujou. Yo Rebecca, on sèl fwa menn, dènye fwa menn. M ap menm okipe w menm. Kounye a kon vide lè w ap di m dènye fwa, lòt semèn ankò mennen nèg la lè w ap di m dènye Ou pa kwè m? Antouka, dènye fwa, dènye fwa, dènye kou. M bat fè l antre. Bon m te deja konnen. Dè kounye a, e wè avèk, e wè kòman nèg sa abiye wi. Kounye a la, son moun ap pase nan lari a, kounye a jodi a m bay respè a, i fre wi. I fre. Dènye fwa. Dènye fwa. M konn sa ou pa t ap kite m tonbe. Epi w ap ban m nan kòb la wi. Poze son cheri. Yo men mwen, men mwen, men mwen. Oh. Yo. Wè poze son baz. Wè m sot mete tout bèy nan plas la. Yo, pa vin fè m wont la non. Ah, ben non, ah, ben non. Oh, men bon jèn jan m ye. Anplis tou, de bèy yo byen pase, pa bliye. Fò gen sa apre. Bon, m te jwe w yon ti bagay. Fò gen sa apre, papa. Pa gen pwoblèm. Byen ale non. Poze son. An wout. Jan m te gon razè la mezanmi. Kèk lè m byen renmen fè ti kou yo wi men m pa ka demontre ke m renmen fè sa. Paske mwen e BJ m renmen. M pa ka manke yon Bendjy tou non. Antouka m ap tann nèg la antre. Hey, sa k. k ap pran misye la? Chita la tande papa. Bonswa cheri. E manzè wi menn. M konn manzè, mwen konnen m pa granmoun. Bonswa. Bonswa. Bay bonswa sa vin di la. M pa konn sa w ap di m. M wè m tou nève la pa gate sanm ok. Ou pa move sou top konsa. Mesye m pa vin la pou m fè plezantri avè nou. M senpman gen yon misyon pou nou la. Paske m wè gen yon vakabon k ap ranse avè m la. Li konnen byen sa m ka fè. Men pale avè m. Ou konn kiyès deja? BJ. Poze son chouchou. Sa vle di, kòman menm, a di, misyon m te jere ou a, kòman sa pase? Misyon an byen pase. M planifye yon bagay a misye pou misye vin kote m ap pale a misye. Misye ap fè stil sou mwen, misye pa vle avè m non. E kòman, e sa w pote pou mwen la menm, di m non, sa w pote pou mwen? E m vini pou nou jere yon bagay pou mwen la, m bezwen pou nou pran misye pou mwen, n ap mete misye yon kote pou mwen pandan mwen pa fè l anyen non. N ap senpman pran l, mete l yon kote, apre sa mwen menm m ap. Se l ap fè gwo nèg ya, m kase djòl li. W ap frape l. Fò ta peye w tòg la. Oh. Lajan m ap peye wi. Depi l ap fè gwo nèg, m ap frape misye menm. Konbyen di l ap koute? Paske m pa ka ok, pa gen pwoblèm nan. Pa gen pale anpil menm. Pa gen pale anpil. Ban m lajan epi m ap jere. Poze son w. Anyen m poko regle w ap vin di m ba w lajan. Ki lajan m pral ba w la? Bon, bon tòg pou makak chè, poze aksyon bay. Poze son w tande. E ou wè sa m ap di w la? W ap annik pran misye pou mwen mete l yon kote apre sa w ap rele m di sa k pase epi m ap vin kote w. Apre sa m ap jere tout bagay. M pa gen lajan, m pa mache a lajan. Nou konnen m pa itilize kòb konsa. Men, pa gen pwoblèm. A di ok. Ou pa kwè nan mwen? Ou pa fè m konfyans? Lè fini, bon, m jere mwen menm. Poze son w ok, ou konnen sa m ka fè. Jis fè sa m di w fè apre sa m ap vin ak lajan ok. Pa gen pwoblèm, n ap pase pa plan B. E gen moun m pa wè la wi. Sa w cho konsa nèg? Kòman sa m gen m cho konsa? Bon e pa pou m salye moun nan? Tann monchè, nèg la ou e pa mwen pou ki mete w devan nèg. M ap tann. Yo Rebecca, gade ban m di w, jere tout bagay tande, e mwen m nan salon bagay, jere tout bagay, tout bagay sou kontwòl. Yo, poze son tande papa. Ben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tout bagay sou kontwòl. Men cheri fò m ka fè yon ti manyen w. E manyen w depi mwen la. Gade, wè depi, ban m di w yon bagay. Gon moun m pa wè la wi. Ah, sa w bezwen konnen fè? M pa konn sa l ap di m nan, antouka m pa kenbe anyen. Depi afè m regle, ok, ok, ok. Depi afè m regle m pou ryen ak. Enben ok ma chère, pa anpil radòt menn, ou wè m tout bagay ap regle ok. Ou si? Ya. Pa nan kaka lajan m p ap depanse pou granmèsi. Ok. Se kòb manzè te pote wi. Ah ki pou. Ok. Kòman sa cheri? Ya m fon ti manyen pou m wè kote m ye. E manyen w te vin manyen m la? Kòman e kòman fè pou m pa manyen an? Bon ou poko menm di m men sa w pote epi e manyen w gentan ap vin manyen m. Bon nan kisa moun pran la? Bon m wè si w stab byen. Oh gade Pa fè m sa tande pa fè m sa. Kòman fè m pa manyen an cheri? Gade, gade, m tèlman, m tèlman anvi kòmsi pou mwen avè w ta nan kabann. Nan ki kasa? Chak jou. Nan kabann? Wi. Oh oh. Kòmsi m santi se pou m ta. Fò ta leve bonè wi pou mwen avè w ta nan kabann sa. Cheri, se pou depanse m ap depanse. Wè m pa gen pwoblèm pou m depanse. Wè depi lè w te vini lakay la, m tèlman gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen? Chak jou m reve mwen ak ou nou nan kabann n ap jwe. Tout bon. Kòmanse banm sa pote a m tande nan kabann nan sesi sela. Lè fini cheri poukisa se la w la w resevwa m? Kote w te vle m resevwa w? Anndan cheri. Ale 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 banm sa pote a. Cheri m cho ou wè m fre wi jodi a. Ou wè m fre m ap kale lonbrit. Se pou w fè m abiye konsa wè tout frechè tout frechè wè m ap itilize wè. Gen seri de bagay, vès sa wè m poko janm mete l, ou k fè m, ou k fè m dedwane anndan pandan. Tèlman m renmen w. Sa vle di w fre la. Konbyen kòb ou pote jodi a? Bon, e sèl, sèl, sèl grenn 1000 goud la m te gen. M ba w Bendji li pou taksi. Kisa? Ou ba w Bendji li? Pou taksi. W ap vin wè m, sèl grenn 1000 goud ou te gen ou ba w Bendji li. Ou pa te kontan wè m, ou pa te kontan wè m cheri. Ki bagay kontan wè w ap pale la? Mwen e lajan m bezwen wi. Cheri wè si m ansanm avè w e pa de souse m ap souse w. E pa de souse, e souse a m te di w m bezwen, e lajan m bezwen. M anvi souse w cheri. E o Bendji men. E kòman pou mwen? M ap kòmanse pou pat la. E, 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 kòmanse pou pat la pou ou pa vin ak yon. Ale sou mete m deyò lakay ou. Ale, ale, ale. Serye. Ou byen konnen kiyès pou w fin avè la. Ou konnen se BJ m renmen non. E nèg gwo grenn pwa, gwo grenn pwa ou anvi vin avè la sèlman pou fè kòb. Ah monchè, non m pa t panse si misye te dezòdone konsa non. Ou pa t ap panse, e sou lajan w te. Ebyen apre sa mwen m di w pa mennen nèg sa la ankò, ou mèt mennen l lakay mwen m pa vle wè nèg sa. Ale men sa se mete nan men misye paske m pa konprann bèy mo souse. Kòman l anvi on sirèt ou ye, l anvi e BJ ye, pi sousou la. Oh, si se BJ lontan li te gentan ap souse. Li te gentan souse w, e san m konnen, e pa li mennen w ye. Ale non. Yo, anben n ap jere tout bagay wi. Fin gate sanm la wi. Anben ok. Yo, m ap ba w bri tande. Ok. Pa gen pwoblèm. Ah wi, mèt se BJ la. Yo, sa w fè la? Kòman sa m fè la? Bon, m konnen m te ekspoze sou monchè. E tann m t ap tann ou vini menm wi. Bon, ou pa ka granm bonè w gentan ap di fanm nan anvi souse. Kòman w anvi souse? Ah, kòman pou m pa anvi souse a? Kòman w fè m pa lanbi a?